Nan moman n ap pale a la, kòlèg pa la. Ha! Kòlèg pa la. M te di nou nèg sa yo jou yo konte. Kiyès ki kòlèg la? Avan tou ban m di w. E nan Dival Wòch, e Ti Magali al kwaze avèk ti mesye kòlèg yo, pli presizeman kòlèg te la, kòlèg ki se chèf k ap dirije Gedon avèk divès lòt zòn ankò, tout moun konnen ke 400 Mawozo divize an 2, ki se Lanmò 100 jou epi kòlèg. Enben, ajan PNH yo, ajan PNH yo ki sitiye yo nan Kwadèboukè al kwaze a nèg sa yo, madam mesye, se pa 2 kout bal ki pa chante, e gen 3 nan nèg yo ki tonbe, pami yo le puissant Kòlèg. Ha ha! Kòlèg tonbe nan moman n ap pale a la, Kòlèg ap benyen nan san l. Lasosyete, bagay yo vrèman konplike. E Ti Magali k ap bouske lòt nèg toujou, paske nèg yo fè konnen la, operasyon se mache pran l ye, nèg yo fè konnen fòk yo jwenn Lanmò 100 jou, kote l ye a. Han! Enben, se jan m di nou an, misye se yon lach li ye, Lanmò 100 jou se yon lach li ye, misye pa janm met pye l atè vrèman, se Kòlèg ki toujou ap met pye l atè, enben jou Kòlèg konte, paske m pral di nou, nèg sa yo panse se wa yo ye, manti, Lanmò 100 jou dwe tou pran egzanp la paske Kòlèg pi pwisan pase l lontan, enben Kòlèg tonbe nan moman n ap pale a la, Ti Magali frape misye, voye misye nan peyi san chapo, han, nèg yo sapata Kòlèg, han, nèg yo sapata, Kòlèg se yon nèg, han, ki mo m ta itilize pou misye, tèlman ke misye te yon nèg, mwen renmen ti mo sa, tèlman misye te yon nèg, e, ki te konn ap bay pwoblèm, kèt, misye se nèg, e, li di w se toutè lapolis la l pran w epi l ba w sou do pye w. Nou te wè videyo, se ke se yon nèg ki pa jwe ditou. Men, Ti Magali, mwen menm Ti Magali, nèg sa yo si m gen lajan, si m gen lajan nèg sa yo gade, anlè m t ap mete yo. E sa k fè m ap di fòk yo pran swen nèg sa yo. Tout ajan ki konn nan Ti Magali, k ap frape nèg sa yo, fòk yo pran swen nèg sa yo paske talè a la, kè m kontan lè m jwenn nouvèl sa yo paske nèg sa yo, nèg sa yo, mwen m panse misye pa t ap janm mouri. Oh kòlèg wi, paske kòlèg pa tap janm mouri wi. Enben, nan moman nap pale a la, mwen zyen nan baz 400 mawozo. Kounya la, baz 400 mawozo, e gon sèl nèg ki se lanmò 100 jou. Lè m di gon sèl nèg la, yon sèl chèf. Paske se kòlèg ki te vin an dezyèm. E gon pakèt moun ki kontan, gon pakèt moun ki kontan, men map di moun yo, poko, e pa moutre kontantman nou twòp paske kòlèg tonbe, men se pa baz la ki detwi. Non. Pa fin moutre kontantman nou twòp paske sòlda yo, gen sòlda ki la, amwenske nou ta tou e lanse yon operasyon la, e mache pran rès nèg sa yo. Amwenske sa. Men, chèf Gedon nan moman n ap pale a la, mwen zen. M renmen ti mo sa anpil. Kòlèg tonbe. M sezi. Mwen m panse nèg sa yo imòtèl. O! Kòlèg tonbe. M poko ka fin kwè. Kòlèg tonbe. Mwen m panse kòlèg imòtèl. Enben, se jan nou di w nan lasosyete, nan moman n ap pale a la, mwen zen nan baz 400 Mawozo. Lanmò 100 jou kontrarye, paske l pa t janm panse si tout fwa misye te ka tonbe, men, kòlèg se yon sòlda. Paske misye toujou met pye l atè. Misye toujou met pye l atè. Lanmò 100 jou dwe panse a tèt li la pou l wè ke l pa alabri. Se jan m di nou, depi apre e lanmò enspektè a, lapolis 100 fwa motive la, enben kòlèg tonbe. Misye tonbe. Misye k ap pran pòz imòtèl, misye tonbe. E nèg sa yo se jou kote lanmò 100, wè men menm panse se lanmò 100 jou kè m t ap pi kontan wè jodi a m t ap fè fèt. Nèg sa yo bay twòp pwoblèm, nèg yo fè twòp abi. Nèg sa yo anpeche moun viv, en, ou nan yon peyi, deja gon mizè nan dèyè moun ankò, ensekirite, nèg sa yo k ap ogmante l ankò, en, ou nan yon peyi kote ou pa ka viv, ou pa ka vire agoch, ou pa ka vire adwat, akoz nèg sa yo, nèg sa yo, se yo k bay plis pwoblèm wi. Enben nan moman n ap pale a la, mwen zen nan baz 400 Mawozo. Mwen zen. Jan m di nou an pami nèg sa yo k tonbe a e gen yon sèten de Ti Michèl, pitit Ti Nanpwen, ougan nan Latranblè 5, misye ta tonbe pami nèg yo. Papa misye pale, misye l fè misye konnen pa mache avèk nèg sa yo, nèg sa yo e move je yo ye. Misye ta pito ènmi ak ènmi avèk papa a. Enben, nan moman n ap pale a la, misye fè, misye al nan menm peyi a kòlèg. Misye al nan menm peyi a kòlèg. Jodi a misye tonbe, papa misye fè konnen li te pale misye, li te pale misye, li te konnen nèg sa yo se jou k konte, menm papa misye di sa. Enben, nan moman lasosyete se jan m di nou an, lapolis 100 fwa motive la pou yo mete lapè nan plèn nan e nan tout peyi a. Enben, se jan m di nou an, kòlèg tonbe talè a la nan toke kòn ant gwoup li a, li te la tou avèk lapolis. E ta gen anviwon, pou pi piti, ban m mete l konsa, 3 nan nèg li yo k tonbe, pami yo, Misye, kòlèg, misye tonbe. e Ti Magali frape misye fò e nou pa konnen si lapolis rive rekipere kadav la, men sèl sa ke nou sur, kòlèg tonbe. Mwens 1 nan baz 400 Mawozo. Nan baz 400 Mawozo kounye a, gon sèl ki pa lòt ke Lanmò 100 jou e trè byento la, y ap mache pran misye. Lapolis deviye yon tantativ kidnaping jodi mèkredi 3 dawout la nan zòn Dèlma 31, kote ke plizyè ti mesye a bon materyèl t al tante leve yon moun, sè le moman ke ti mesye bòy yo, ti mesye bòy yo k ap parèt epi mete nan men nèg sa yo. Nou pral tande koze lasosyete. Lè ke ti mesye bòy yo tire sou nèg yo, machin nèg yo blende. Ou tande? Machin nèg yo blende. Men, jan m toujou di nou, nèg sa yo pa souvan, e lè ke yo ap vin leve moun, yo pa, m p ap di souvan, yo pa janm vin leve moun pou kò yo. Toujou gen 3 a 4 machin. Enben, nèg yo gentan lage pye yo, e lè ke lapolis kouri dèyè nèg yo tou, ti mesye bòy yo lage dèyè nèg yo, epi nèg yo kouri kite machin nan, nèg yo antre anndan yon kay ki pa lwen e enstitisyon Sen Lwi Gonzag la. E popilasyon te vrèman mobilize, yo mete dife nan machin nan e ajan yo sou plas la, e yon fason pou yo kapab wè, yo gentan boukle perimèt la pou yo wè èske yo kapab mete lapat sou ti mesye sa yo. Nan moman n ap pale la sosyete, Dèlma 31, e m kapab di depi semèn pase, se ka kidnapin k ap anrejistre la, sa vle di ke s on zòn ke ti mesye a bon materyèl yo sible anpil. Pe enpòt moun ki ta gen anvi fè zòn sa sèt dènye tan, fè anpil pridans, paske nan moman an la, s on zòn m kapab di ki gen anpil ka kidnapin, m kapab di depi w tande kidnapin fèt, e Dèlma 31 se youn nan kote ou toujou ap tande y ap leve moun. E sa k fè li toujou enpòtan nan moman an la, 7 dènye tan yo la pou m pa di nan moman an la, e pou yon moun fè anpil pridans, sitou si se zòn sa w ap frekante. Se la ke yo te leve jounalis lan, e jounalis la tou nou tou pwofite mande liberasyon misye, e paske jodi a fè misye 17 jou si m pa twonpe m nan men nèg yo, e ò ke nèg yo konnen ke jounalis pa gen kòb. Non, nou pa gen kòb, e se si mikwo nou ouvè pou tout moun. Paske un journaliste n'a pas de position. Donk, si tout fwa kòmsi nou chwazi kenbe nèg a mesye, se foli mechan ke nou genyen. Ebyen, se jan m di nou an, e yon tantativ kidnapin devye pa lapolis. Ajan bòy menm, apèn nèg yo ap parèt, yo kwaze avèk ti mesye a bon materyèl yo, epi mete bagay nan men yo. Nan moman an la, Dèlma 31, jan m di nou an, s on zòn pou tout moun nèt, si tout fwa nou te kapab evite l, nou te gen yon lòt kote nou te ka pase, pase la pito paske Zòn sa s on zòn ke ti mesye a bon materyèl yo vize anpil 7 dènye tan. M kapab di se 2 ka e se 2 tantativ ki echwe, 2 jiska 3, gon twazyèm ke nou pa rive verifye, sa k fè ke nou pa di l, menm o kondisyonèl nou pa bay li. E gen youn yo di m ki devye maten an la. E men nou konn sa yè lan ki t al tante fèt pòs machan, kote ke lapolis te prezan, lapolis devye l. E jodi a la ankò Dèlma 31 a bon chans pou nou ti mesye bòy sa. Wa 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 kò bòy la. Son kò papa si tout fwa y ap envesti ladann k ap bay rezilta wi. Son kò k ap bay rezilta paske ti mesye sa yo yo pa jwe non. Nèg sa yo pa jwe non a moun a moun. E lè nèg yo, lè ti mesye bòy yo e tire sou bandi yo, epi sa k pase, nèg yo pati an kaval. E nèg yo lage, men nèg yo panse ke Lapolis pap swiv yo, poutan manti e lè ke nèg yo panse yo pral mawon, enben lapolis, bakòp lapolis la gentan wè, gentan sou men yo, lè yo tire sou machin nan, epi yo swiv nèg yo, men nèg yo t al tante pèdi nèg bòy yo. Nèg bòy yo konn blòk la byen, epi tou, epi yon zòn m kapab di ki gen twòp koridò dekwa, enben sa nèg yo fè yo menm. E èske m ka di kòm entèlijan? Non. Bandi pa konn entèlijan. E move je sa yo pa ka entèlijan. Yo kite machin nan. Epi, y al refijye yo nan yon kay ki pa twò lwen machin nan. Epi, nan operasyon nèg bòy yo, kòmsi nèg yo ap kesyone moun epi yo fè konnen se la nèg yo antre. E m kapab di, nèg yo enstale yo la avèk divès inite nan lapolis la. Yo enstale yo nan Dèlma 31 la e yo gentan boukle zòn nan la yon fason pou yo kapab pran kontwòl li, pou yo konnen ki bò nèg sa yo ye, pou yo mete lapat sou yo, paske enfòmasyon fè kwè ke nèg yo refijye yo nan yon kay ki pa twò lwen Sen Lwi Gonzag. Rete konekte ak rezo enfòmasyon Sans Info, n ap vin ak tout dènye detay yo pou ou la, tout sa k fèt. Nan moman n ap pale a la, Vitelòm pa alabri. Han! Nan moman an la, Vitelòm pa alabri. Ou tande, ou tande sa m di lan? Sa k fè sa? Samdi ki sot pase a la, ajan swat yo la, yo mennen yon gwo bout tonton operasyon kote ke plizyè sòlda Vitelòm ta rive tonbe. Enben, e, men gon pakèt blese tou. e dènye rimè ki t ap sikile la ki te fè kwè ke Vitelòm ta touche, n ap di non! Nou rive konfime non ke Vitelòm sen e sof nan moman n ap pale a la. Se yon bon grenn sòlda l ke l renmen anpil, on bon jwè l, on nèg li renmen anpil ke ajan swat yo ta sapata. Enben, lè ke ajan swat yo sapata misye, misye tonbe, men nèg sa yo gen gwo, gwo vye bagay sou yo. Nèg sa yo, yo pa piti. Epi lè ke ajan swat yo ap avanse pou yo fin ak misye, paske tout tan misye atè a, y ap met pou misye. Epi gen yon lòt ki rale misye, k ap mete avèk nèg swat yo. Men lòt la tou li pa pèse. Li pran, li touche. M pa konn si nou sa m di nou an, men kòmsi parapò si toutfwa nèg la pa t gen anyen sou li, fòs ki ta pou frape l la, se pa li k frape l. Epi l rale misye, l kouri avè l. Nan moman an la, misye ap pran swen nan baz, anndan baz Vitelòm. E daprè tout mannèv ki ta fèt la pou cha a rantre, cha a pa ka rantre paske ti mesye Vitelòm yo koupe yon pakèt koupe yon pakèt wout yon fason pou anpeche cha antre, lè w gad Basen Jeneral, Dime, plizyè lòt kote ankò, yon fason pou anpeche cha rive sou yo. Nan moman n ap pale a la sosyete, Vitelòm gon pakèt blese nan kan l, misye gon pakèt blese nan kan l e nan moman la, nèg yo gen medsen nòmalman anndan k ap ba yo swen wi. Nèg yo gen medsen nòmalman anndan k ap ba yo swen. Bon, m kapab di s on djòb liberal li ye. E nèg yo gen medsen nòmalman k ap ba yo swen anndan. E se jan nou di w lan, s on sitiyasyon konsa ke l ye. E ajan swat yo la, k ap chache tankou chen fou ki bò ti mesye sa yo ye, paske jan m di nou, gon pakèt blese nan kan Vitelòm wi. Gon pakèt blese nan kan Vitelòm. E se si yo rive sou yo sanzatann. E sa, sanzatann. Sa vle di ke nan moman nèg yo pa t gentan epi sa w tande ajan swat yo mete epi baton. Nan moman n ap pale a la sosyete, se konsa sitiyasyon an ye. E Vitelòm pa alabri. Vitelòm pa alabri ditou. E sesi nèg yo la, ou pa konn kilè yo ka rive sou yo. Se rezon sa ki lakoz nèg yo koupe ni wout Basen Jeneral la, ni wout Dimi ak plizyè lòt kote ankò, yon fason pou anpeche cha lapolis la rive sou yo. Touswit pou n fè plas avèk lòt enfòmasyon nan sa ki gen a wè avèk politik Ayiti, enben nan moman n ap pale a la, se dè milyon de goud k ap distribiye nan de seri de baz nan kapital la la, on fason pou chofe beton an nan jou k ap vini la yo. Poze tèt ou kesyon kiyès k ap bay yo? Han! Enben, swit avèk dezakò sa ki te genyen, m kapab di ki toujou genyen, ant Nenel Cassy avèk SDP, kote ke Nenel Cassy fè konnen li menm Ariel Henry p ap regle anyen serye, e nenpòt moun ki rete nan akò sa, konnen ke se bagay ti zanmi k ap regle, se pa bagay peyi vrèman. Enben, Nenel Cassy avèk, m kapab di senpatizan l yo, pil lòt alkolik li yo, yo chwazi e distribiye lajan nan de seri de baz nan moman n ap pale a la, selon sous sur ke nou genyen, nan moman la gon pakèt baz ki te inaktive, ki gentan reyaktive nan moman n ap pale a la. Baz sa yo reyaktive nan moman n ap pale a la. E trè byento la, beton an pral chofe. Yo pral mande depa Ariel Henry. Sa vle di ke nèg yo t ap souse, il semblerait que Sik la fini nan lèt la, kounya lèt la vini san dous, epi kounya nèg yo di yo menm yo pa nan lèt san dous la, sik la fini, moun ki bezwen bwè nan lèt la, mèt bwè rès lèt la, yo menm yo bay vag. Paske te gon moman nèg yo t ap souse, nèg yo te panse ke bagay yo, lavi a t ap toujou woz, nèg yo te panse bagay la t ap toujou menm jan. Mwen menm sèl sa m konnen, e antre nou an nou te antre anba Ariel Henry a, se paske Martelly te aksepte. Men, se Martelly ki te vle. Men si Martelly pa t vle, mesye, nou pa t ap ka rantre. Enben, Nenel Cassy bay vag. E sesi Nenel Cassy sou wout la pou l kite SDP. Nan moman la, pa gen yon gran akò vrèman ant Nenel Cassy avèk SDP. E sesi, se youn nan rezon ki lakoz nan moman n ap pale a la, gon pakèt baz ki pa t aktive, ki te inaktive, ki retounen reyaktive la. Ki reyaktive, sa vle di la trè byento la, ki pral retounen frape beton an la, bay pwoblèm pou yo mande depa Ariel Henry. Pandan n ap swete pridans, rete branche sou Rezo Enfo, rezo enfòmasyon an.